Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Mwen kwè ke videyo sa ap fè nou plezi anpil, anpil, anpil. Ou konnen de kisa mwen vin pale nou jounen jodi an. Se toujou de menm sijè an pou patnè m yo ki gen ti pwoblèm. Pou fanatik mwen yo ki toujou ap mande m konsèy, m toujou al fè de rechèch pou m pote yon nouvo videyo pou yo. Jodi a mwen vin avèk de engredyan sa yo ki pral pèmèt trete w. Si ke ou pran sa, sa m pral fè nan videyo a, ou toujou aplike li, ou pa ka pa geri. Paske gen anpil, pase tout gason gen bann, pa gen gason ki pa gen bann. Tout fi toujou ap di, ah, misye pa gen, depi l jis vini, se flop flop l ale. Kounya la depi w ap swiv chanèl sa pa gen rans sa, depi w swiv tout sa m ap fè nan videyo a, ou pa ka pa geri, ou pa ka pa jwenn rezilta w ap chache a. Kisa w ap gen bezwen pou prepare bonm sa? W ap bezwen yon grenn zonyon vyolèt. Sa ou pa ka pa jwenn tout kote w ye. Te mèt Ayiti, an Frans, Kanada, Etazini, ou pa ka pa jwenn li. W ap bezwen myèl. Sa ou pa ka pa jwenn li. Depi w jwenn de engredyan sa, ou pa ka geri tèt ou, ou pa ka pa rejwenn bann ou te genyen oparavan. Kijan w ap prepare bonm sa? W ap bezwen yon graj, yon bòl konsa ki byen pwòp. Tout sa w fè, fò w lave li. M gentan lave zonyon an nòmalman, lave tout veso sa yo m pral sèvi an. W ap koupe zonyon an. Lè w fin koupe zonyon an, w ap graje li. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Si w potko fè sa, fè sa jounen jodi an. Antre nan fanmi an paske ou p ap pèdi sa. Paske se chak jou nou mete yon nouvo videyo sou chanèl sa k ap trete jèn gason ki gen pwoblèm. M p ap ba w manti, te gen anpil, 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 anpil patnè m, zanmi m ki te gen pwoblèm. Yo vin swiv mwen sou chanèl sa. Nenpòt videyo ke mwen mete, yo aplike li jan m fè l lan epi yo jwenn gerizon pou tèt yo. Envite yon fanmi w, yon zanmi w, abòne ansanm avèk chanèl la. Si ke w fè sa deja, toujou pataje videyo yo. Paske se chak fen mwa, moun ki toujou fè kòmantè anba videyo, ki toujou pataje videyo yo, yo toujou resevwa 300 goud kat sou telefòn yo. Pa bliye fè sa ou menm pou ka jwenn chans sa. Lè w fin byen graje zonyon an konsa, m wè kòman l soti. Wè l vin ba ou yon ma tout yon ji. Wè kòman l vin soti? Yon ma tout yon ji. Ok. Wè kòman l vin soti, wè li? Zonyon vyolèt sa, se yon zonyon ki gen anpil, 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 anpil vitamin ladan. Epi, ou mete yon kiyè myèl. Ou fin mete kiyè myèl la, ou brase li. Byen brase l, byen deleye li. Pou myèl lan ka jwenn ansanm avèk zonyon an. Paske lè w fin fè de pwodui sa yo kontre, sa vin tounen yon bonm. Ou jwenn tout vitamin yo, si ke ou te fèb, ou te manke andirans pou te bay sèvis, lè w fin fè sa, ou bwè sa, ou prepare pou nenpòt 10 gè. Wè li? Lè w fin fè l konsa, li ba w yon ji. Wè li? Wè li? Men. Gen anpil moun ki manje zonyon kri, kri, kri. Si yon moun manje zonyon kri, se pa sa w pa ta ka manje. Wè sa m di w la? Wè li? Lè w fin byen prepare l konsa. Wè, wè, m jis pran. M jis koupe yon zonyon, epi m pran demi nan bò zonyon an, avèk yon kiyè myèl, epi baton de la klas. Lè w fin fè sa, epi w bwè sa, apre yon 15 minit, epi w al frape. Ou pa ka pa jwenn, ou pa ka pa jwenn rezilta, moun nan pa ka pa jwenn sèvis. Pa bliye ansanm avèk abone ansanm avèk chanèl la, pataje videyo nou. Si toutfwa w pa konprann yon bagay nan videyo a, toujou kite kòmantè pou nou. Mèsi anpil, n a wè ankò pou lòt videyo. Tcha tchaw!